oksidan, l pwoteje moun kont maladi kansè. So mezanmi, tapote live la pou mwen, tapote, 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 tapote. Ou menm ki soufri maladi ilsè lestomak, ou ka jis pran yon ti moso fèy konsa. Ou kraze l. Lè w fin kraze l nan bouch ou, ou byen moulen l. Lè w fin moulen l, apre sa, ou vale l, ou bwè ma. Ou menm ki soufri maladi pyè nan ren. Ayayay! Ou chita ap plede bwè soda. Se touye w touye tèt ou. Ann ale nou pran fèy kowosòl. Tapote live la mwen silvouplè. M ap salye 1000 moun nan live la. Tapote live la mwen silvouplè. Tout moun nèt tapote. Tapote mwen silvouplè. Nou soti nan 1200 nou tonbe nan 1000. M pa gen pwoblèm. Tapote live la mwen tout moun. Tout moun nèt tapote. Kounye a nou pran fèy kowosòl. Mezanmi m p ap ka reponn telefòn kounye a. Nou pran fèy kowosòl. Kite m di w ki enpòtans ki gen nan fèy kowosòl. Li bon pou moun ki soufri maladi.